Ok mes amours, jan n ap gade a, nou wè jodi a se anivèsè Selena. Nou wè Selena pil gato l nan men l la. N ap byen pase, n ap byen enjoy, nou gen yon nouvèl aktris nan kay la, se Mitou. W ap wè l bò kote Selena, nou gen Shelda, nou tout konnen deja, ki pa janm pa la. Mwen espere nou enjoy ti moman sa avèk nou. E nou deja swete Selena joyeux anniversaire, nou swete tout sa ki bon pou li. Ok mes amours, mwen swete ke nou enjoy ti moman sa. Pa bliye al gade feyton òfelen an sou chanèl Ceide le Sage la. M te gentan di nou sa deja, feyton an prè, aktris yo la, y ap byen pase, n ap byen depoze. Al gade feyton an, envite zanmi w, fanmi w, al gade feyton an, pa bliye envite yo vin fè pati fanmi Mitchell la tou, nou p ap regrèt. Ok my baby. Mwen swete nou te enjoy ti moman sa ak Selena a. Ok Selena, bon m poze yon kesyon non. Kisa jodi a reprezante pou ou? Gran jou! Paske se anivèsè m. Oyoyoy. E kisa w di God la pou jou sa a? Mèsi Jezi, paske Bondye ban m fòs ak kouraj pou m avèk tout fanmi m la, zanmi m aktris yo, pou nou ka ansanm avèk mwen. E Mitou, si w ta gon bagay ou ta di Selena, kisa w ta swete l jodi a la? Sa ke m tap di Selena, ki koulè w pi renmen? Ooh, wè koulè sou mwen an, m pa menm renmen repete l. E Shelda, si ta gon bagay ou ta renmen di Selena jodi a pandan anivèsè l la pou ta fè kè l kontan, kisa w ta swete di l? Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire ma chérie, que Dios te bendiga!